Salut, Katalia! Oh, Fima! Kote w sot la? Ou menm m vin wè la wi. Depi avan yè m pot ti kòb k ap grate m la. M pot 400 dola ladan l pou ou. Oh, mèsi. E ou menm m wè w sot byen. Ou ta pral soti? Wi, yon ti soti m ta pral fè. Ou ta pral soti? Wi. Anyen, ban m ale pou w ka al soti. Oh, ou pa bezwen ale? Ou mennaj mwen ou vin wè m. M p ap soti ankò. Ou p ap soti ankò vre? Non. Ebyen al met rad sou ou, prete m yon ti chèz m ka chita la. M pa gen chèz nan lakou. Ou pa gen chèz? Non. Bon, pa janm di m sa. Kenbe 200 dola sa, achte yon ti chèz avè l byen. Ou pa ka antre anndan an chita sou kabann nan? Non, chèche yon bagay ban m chita. M pa anndan pou antre. Ebyen m ap chita sou zo wòch yo la wi. Ok, Fima. M vle pi klè avè w. Ann antre anndan pou al mete rad sou mwen. Pou m al fè kisa? Pou al mete rad sou mwen. Pou m al mete rad sou ou? Wi. Antre. M ap konn se timoun piti ou ye pou m al met rad sou ou. Depi yo fin nan relasyon yo damou, yo gon sèl foli. M ap konn se timoun piti ou ye.